Bonsoir, bonjour tout moun. Pou moun ki pa konnen, mwen se Esperanta Gedelas, men pli presizeman yo rele mwen Tara. Donk Tara pi fasil, on m'appelle Tara. Jodi an mwen vini envite nou nan yon spesyal casting k ap fèt nan jou k ap vini la yo. Avan mwen bay plis detay sou casting nan, mwen vle di nou casting sa li fèt pou tout moun ki renmen sinema, ki te toujou reve evolye nan sinema, men ki pa t jwenn yon okazyon kèlkonk ki te prezante pou yo te kapab mete kapasite yo ak talan yo an evidans. Donk, dikou, pwojè a deja la, men nou deside fè casting nan pou kapab rekrite de jèn ki petèt gen kapasite, men ki pa eksteryorize li, ki pa mete li an evidans. Donk, casting sa li fèt pou ou. Li fèt tou pou moun ki deja gen yon karyè, ki deja kòmanse nan sinema, men ki ap chèche yon nouvo pwojè. De ce fait, se yon moman opòten, se vrèman yon privilèj pou nou envite ou nan casting sa k ap fèt samdi. Samdi! Casting nan ap fèt samdi 25 janvye. Ok? 25 janvye. Donk, aujourd'hui, on est le jeudi 23. Casting nan se pou samdi, si Dieu veut. Donk, ou p ap gen pou peye yon goud. Yon goud. Casting nan ap fèt gratis. Sepandan, gen de prensip ki etabli pou patisipe nan casting sa. Ou sipoze avan tou rezève plas pa w lan. Se pa nan maten an w ap vini, eksetera. Ok? De ce fait, nou gen yon nimewo de kontak. W ap pran nimewo sa, w ap ekri. W ap ekri. Ou p ap rele, ok? W ap ekri sou WhatsApp. Epi, w ap gen pou fè rès, w ap gen pou fè swivi yo, ok? Donk, se ase senp. Pran nimewo a, ou anrejistre li, epi ou ekri pou di ke ou ta renmen patisipe nan casting nan. Epi, w ap jwenn repons, epi w ap jwenn konfimasyon. Mwen ankouraje tout moun, pa di ou pa kapab, pa di, pa panse negatif, paske se eseye pou eseye nan lavi, fòk ou oze, fòk ou eseye. Donk, vin patisipe avèk nou, n ap tann ou, m ap kontan wè w, m ap kontan avèk ou, e m ap kontan tou patisipe nan casting sa ansanm avèk ou. Donk, randevou an pa lòt samdi maten, Dye voulan. Ekri nan nimewo sa, 42 53 57 68, 42 53 57 68. Ekri nan nimewo sa sou WhatsApp, kounya, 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 pou kapab rezève plas ou. Paske plas yo limite. Déjà, je souhaite, est-ce que je peux dire bonne chance? Non, men n ap tann tout moun, paske ou pa ka pèd. Merci et à samedi. Bye bye.